M tande, gon seri de predikatè, pastè, depi w wè l fin dimanch maten, yo fin fè sa yo rele kil yo a, dimanch swa y al chita kraze byè yo. Wi. Jwe domino yo, jwe kat. Jwe domino yo, jwe kat yo, kraze byè yo. On sèl pastè a gen dwa bwè 12 byè sou on tab. Wi. Depi w pa sou, pa peche. Dyak la gen dwa rale nenpòt 7 byè. Lè yo rive nan maryaj, bon, sa, levanjil m ap preche a la, bon m tyaske pou m on frè isi a, w ap rale byè bre agoch adwat. Konprann. Babankou, bakara w. Plizyè koulè w. Fè sa m wè. Mesye, veye sa m wè. Amèn, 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 amèn. Lè w panse nèg la li gen onksyon epoutan e sou l sou. Tafya l li ye. Li de bò. Konsa l ye. Papa, mwen raple m. Kadi di m tou, Maestro Kadi di m tou gen nèg ki pral preche. Se poud li l pran wi. Wi. Nèg la pran poud wi. Wi. Pou l al preche. Lè w konn se onksyon k sou nèg la. Tafya k sou li. Tab. Wi. Manm koral pral chante. Yo pran poud wi. Wi. Papa, mwen raple mwen nan legliz ke mwen te konvèti, kote ke mwen te debite. Mwen raple m yon jou 24 desanm, te gen yon aktivite ke jenès la t ap fè legliz la. Mezanmi, pastè prensipal la bwè kleren, dyak la bwè kleren, predikatè a bwè kleren, tout nèg sou, prezidan jenès la bwè kleren. Mwen menm tou, m pran ti bagay tou. Wi, men ann te m ap di. Sa, ansyen tafyatè w te ye la. Wi, papa, gade. M pran bagay. Wi. Tadam sot konfese, gade, konfese. Men, dyak la se soutni y ap soutni l. Mesye. Ap di vye pawòl. Men nan kè m di, mesye, mwen se, èske yon kretyen ka nan bwè kleren? Men m pran bagay tou, m pran gwòg tou. Gwòg di wi. Gwòg di. Mesye. Se sa k rele pwotestan wi. Mesye, nèg yo bwè gwòg di wi. Rèd. Bwè tafya Sen Michèl rèd. Gwòg di. Gwòg di. Kounye a, lè w di moun nan pa konvèti. Oh oh. Se w k pa bon an. Gwòg di. Kanpe wè l de bò konsa la, Pòl tafya. Ansyen gwògmann. Wi. Ansyen gwògmann nou yo la. Oh my gosh, the chicken transfer! Oh my gosh! They are chicken transfer. This is too funny. Oh my God! Oh my gosh! Oh my, there goes Rick. Oh my gosh, he's gonna kick transfer. Everybody was gonna kick transfer. This is hilarious.